Nan kad plizyè evidans anketè dcpj yo rive jwenn, pèmèt lapolis remonte sou pis Prophane Victor, ansyen depite Ti Rivyè Latibonit lan. Tousuit aprè, divès inite espesyalize nan Direksyon Santral Polis Jidisyè, akonpanye ak Direktè Santral Polis Jidisyè, mennen yon operasyon dimanch 12 janvye 2025 nan Vivi Mitchell, komin Petyonvil, presizeman nan enpas Sent Sizàn, kote ansyen depite Victor Prophane ap viv. Pou asire bon jan dewoulman operasyon sa, kòmandan chèf polis la, mesye Rameau Normil, rann li sou plas, nan kay kote ansyen palmantè a te twouve l la. Nan yon gwo kay pentire an blan, byen meble, bèl pisin, ansyen depite Ti Rivyè Latibonit la, Prophane Victor, sanble ap mennen yon vi liks, akonpanye ak kèk manm nan fanmi li, tankou, papa l, madanm, pitit, chofè, sèvant, sè ak plizyè lòt endividi ankò. Nan moman arestasyon Victor Prophane, fòs lòd yo rive entèpele 25 lòt moun. Pami yo, genyen k ap viv nan menm kay ak prezime kriminèl alye gang kriminèl la, alòske 15 lòt ki te vini fete ak ansyen depite a nan yon fèt li ta pral òganize pou pitit li. N ap fè remake, pami moun lapolis entèpele yo, gen frè l Victor Claudel, 44 lane, pitit gason l Victor Jensen, 33 lane, ak Joseph Saget, 51 lane, ki chofè l k ap travay ak ansyen palmantè a depi anviwon 20 lane. Nan kad kèk kesyon jij depè ak anketè dcpj yo te poze endividi sa yo, anpil nan yo pa t ka eksplike klè ki modèl rapò yo genyen ak Prophane Victor. Pou moman sa, endividi sa yo nan dcpj ap reponn kesyon anketè yo. Nan moman pèkizisyon lapolis ak yon jij de pè fè nan domisil ansyen depite Ti Rivyè a, 7 veyikil konfiske, pami yo 3 machin pèsonèl Victor Prophane, ki se yon Nissan Frontier AA-212 45, yon Chevrolet DM IT 01 605, yon Toyota Land Cruiser IT 01 801, ak plizyè laptòp, plizyè telefòn pòtab, plizyè sèvè kamera siveyans. N ap soulinye, ansyen chèf gang Odma te akize ansyen depite a pou relasyon l genyen ak gang k ap opere nan Savyen, nan depatman Latibonit. Victor Prophane. Ki bò la? Mwen nan dcpj. M pa konnen ni de prè. Sa w di de deklarasyon Odma? Deklarasyon Odma, deklarasyon politik. M pa gen rapò avèk Odma ni de prè ni de lwen. Paralèlman, Etazini te sanksyone Prophane Victor pou soutyen l ak gwoup ame yo nan ba yo zam ak minisyon ki lakoz vyolasyon dwa moun. Yon lòt fwa, wo kòmandman polis la sou lidèchip kòmandan an chèf li, Mesye Rameau Normil, pa bat ba devan gang kriminèl ak sapat ni gang kriminèl ak vès yo.